Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Bonsoir tout moun, alò m espere ke nou va byen nan non Granmèt la. Jodia nou pati pou yon lòt video kote ke mwen pral moutre nou kòman nou kapab travay yon chœur ou di mwens yon refren. E tankou lè m pale de refren nou konn sa l vle di, se pati ki pi esansyèl nan yon mizik ki se refren. Refren an toutotan refren an pa byen tonbe, sa vle di l pa tonbe daplon, ou pap gen mizik frè m. Se refren an ki lesansyèl. Se li ki priyorite a. Ok? So, refren an li priyoritè. Ou sipoze gon bon refren nan men w. Ok? So, sa se, sa n ap gade yo la, se vwa yo. Sa e vwa yo nan chak pist. W ap wè track 5, track 6, etc. So, epi lè n ap moute anlè, w ap wè sa se beat la. Beat la se yon enstrimantal kote ke mwen telechaje sou YouTube. So, mwen jis itilize l pou m ka moutre nou kòman nou kapab travay yon refren. Ok. Nou pral tande vwa yo san efè. Kote ke n ap gen posiblite pou n tande yo san efè. Ok, so mwen lanse. Ok, nou prale, nou prale. 3, 4. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Ok, sa se vwa yo san efè. Sa vle di mwen poko mete okenn efè sou li. Ok, so mwen ta renmen pou nou trè atansyone a jan m pral fè travay la devan nou. Ok, so nou prale. Avan m ap kòmanse travay yon premye vwa, m pral travay yon premye vwa kote ke m ap mete sou sampler pou n ka tande. Ann ale, n ap tande l ansanm. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt. Kounya pou m travay kounya sou vwa a, m ap mete loop. Wè, m mete loop. Vwala. Ay di pou m pa fè twòp travay, pou m ap pede retounen. Ok, so ann ale. N ap tande vwa ankò. Ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè. La, vwa a san efè. So, mwen pral ajoute efè sou vwa a. Kote mwen prale agoch nan ti kaze yo, ti tou yo. Wè, men li la. Ok, vwala. Kounye a mwen menm sa m pral ajoute, m pral ajoute de-esser. De-esser lan sa e pou ch, f, s. A di se S avèk F, wè, f, f. A ou repete twòp pou ka anbeli mizik la. Ou konprann? Anbeli refren an. So, nou pral mete de-esser. Kote de-esser? Ok, men li, vwasi de-esser. Yn fwa ke mwen met de-esser, kounye a m pral tande. M poko travay ladan non, n ap tande l anvan. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm. ka wè lavi a bèl si n te gen. Kounya, nou pral mete yon lòt efè ki rele nome EQ. EQ an ki vle di equalizer. Ok, so n ap desann, nou prale nan EQ, vwala EQ. Kounya nou pral chache retire twòp bas nan vwa a. Ok, ann ale, ann ale. Tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka. So, nou kapab konstate vwa a kòmanse anbeli. Ok. Ka wè lavi a bèl si n te gen tèt ansanm. Kounya, nou pral mete yon lòt efè ki rele compressor. Ok, nou pral mete compressor. E pa premye compressor lan non, n ap desann. Nou mete compressor. Compressor sa, li pèmèt pou l anplifye vokal la e non sèlman tou, vwa ap vin stab, l ap vin regilye. Tout pati yo ap menm jan. Ou p ap jwenn yon pati ki moute, yon pati ki desann. W ap jwenn vwa a stab. W ap wè li regilye. Ann ale, nou pral tande. Zena! Nana! Vin non! Wi, n ap ajoute twazyèm efè a ki se compressor. Ok, n ajoute l. Men ni, sa se compressor lan. Kounya, premye sa nou pral fè, nou pral nan make up. Make up. Ann ale, n ap moute l tou dousman. Ou konprann? Nou moute l tou dousman. N ale tou dousman. N ap fè yon ti desann li tou piti. Ok? Kounya nou pral tande vwa a. N ap tande vwa a. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Kisa w konstate la? Sa vle di, vwa a non sèlman li vin regilye, ou pa tande yon pati ki wo, youn pi wo ke lòt, anplis, li vin anplifye. Sa vle di kounye a nou pral tande l avèk enstrimantal la pou wè si li stab, si yo senkwo. Ann ale, n ajoute beat la, kounye a n ap tande l ansanm. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm. Ok, kounye a n ap dezaktive enstrimantal la. Kounye a n ap toujou rete sou vwa. Yn fwa ke nou fin travay premye vwa, kounye a nou poko fin travay li toujou non, so nou pral ajoute dot efè. Kounye a nou prale nan track 6, n ap moute anlè nan send, send. Nou klike sou 3 pwen de sispansyon yo. Ban m refè l. 3 pwen, sa k anlè a, premye a. Nou klike sou li ankò pou n ka wè. Nou prale nan nouvo gwoup. Lè ke nou fin mete nouvo gwoup, n ap ale nan dènye ti kaz la. Kounye a, n ap wè kote k make master lan. N ap mete gwoup 2. Lè ke nou fin fè sa, nou prale anlè adwat, w ap wè k make next. Nou prale nan next, nou klike. N ap repeze next ankò. Ok? Vwala. N ap play li. Nou te ka wè lavi a bèl. Poukisa? Se jis mwen mete gwoup sa pou m ajoute lòt efè sou vwa pou m mete plis efè. Ok? Ann ale. Te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n. Kounye a, kisa m pral mete? Mwen pral mete yon lòt efè. Efè sa ki se, padon, ki se chorus. Men ni, nou mete l. Kounye a nou prale pou n tande vwa pou l anbeli. Ann ale, n ap tande l. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Nou moute l. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Ok, kounye a nou pral mete flanger. Ann ale, n ap mete flanger. Vwala. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Ok, kounye a nou pral tande l avèk instrumental. Ann ale, nou play li, apre nou play. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou. La nou kapab wè vwa a kòmanse bèl. So, nou pral mete yon ti delay. Delay, delay la sa l ye? Delay, n ap ajoute yon lòt gwoup. N ap ajoute yon lòt gwoup. N ap ajoute yon lòt gwoup. Ann ale. La nan ti kaze yo, agoch. Nou klike sou menm gwoup 2 a. Hap. Nou ajoute yon nouvo gwoup ki se gwoup 3. Epi nou prale nan next. N ap repeze next ankò. Epi nou prale nan gwoup 2, nan ti kaze dènye a. W ap wè l make master. Epi nou peze master. Nou fè l asosye avèk gwoup 3. Ale di pou l ka. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm, nou te ka wè lavi a bèl. Si n te gen tèt ansanm,